Yo, yo, sa k ap fèt? Se Jérôme Money. M tounen ankò avèk yon lòt videyo. M soti la, m pral achte yon bagay pou nou la. M pral moutre nou kisa l ka fè. Si w al fè bagay sa lakay ou, men sa k ap rive. Ok, ok, m rive anndan store a la. M pral chache bagay la pou m al pran, m al achte pou m fè bagay la pou nou. Gen anpil moun ki di yo fè l, men mwen m pral fè l pou nou, ba nou wè ki rezilta k ap soti. Ok, ok, m pral kòmanse fè videyo a la pou nou. Nou pral wè ki sa k pral pase. Lè w gen, ou pran yon miwa, ou pran yon pat kòlgat, epi ou pran yon mato, epi ankò ou gen yon sèvyèt. Ou pral wè, yo di li bon pou telefòn tou, mwen m pa konnen, men sa m pral montre nou. Nou pral wè gwo mirak ki pral fèt. Nou pral wè si l ap mache, mwen m pa konnen, nou pral wè. N ap kòmanse. Ou pran glas la, sa ou konn gade figi a. Ou pran l epi ou mete konsa. Epi ou mete la, epi ou pran pat kòlgat la. Ou pran pat kòlgat la epi ou mete sou li. Ou mete sou li konsa. Ou mete pat kòlgat la, ou vide pat kòlgat la sou li. Lè ou fini, ou fin mete pat la, ou fin mete pat kòlgat la sou miwa, sou glas la. Epi ou pran sèvyèt la, ou pran ti sèvyèt blan. Mezanmi, mwen m pa konnen ki rezilta l pral bay. Mezanmi, se yon gwo rezilta, nou pral sezi. Ou pran sèvyèt la, ou mete sou li konsa. Epi ou pase men w sou li. Ou mete men w sou li konsa, mezanmi. Epi ou pran mato a. Ou pran mato a. Lè w pran mato a, mezanmi, ou pran mato a konsa. Epi, lè w pran mato a, ou frape sou li. Ou frape sou li konsa. Ou frape l yon premye fwa. Apre, ou frape l yon dezyèm fwa. Apre, ou frape l yon twazyèm fwa. Mezanmi, men rezilta a. Li mache, li mache, li kraze. Li kraze. Ou pral di m manti? Sa w genyen? Ou panse l pa t ap kraze? Ebyen, li mache, li kraze. Pa gen istwa.